Mito Alexis, Zoom Positif, RTMS Media, m chwazi pataje sa avè nou. Donk, m te vin fè yon ti mache sou teren sa epi tou sa vin nan lide m pou m pataje sa avèk tout Ayisyen. Kisa l ye? W ap wè yon espas ki chaje pye bwa. Tout kote nèt. Yo pa koupe nan pye bwa yo, nou konprann? Chaje pye bwa. Ok. Bèl zèb. Ou pa wè yon tiyo ni yon rigòl ki wouze zèb sa. Men zèb lan la. Lè l fè frèt, tout pye bwa sa yo mouri. Otomatikman, l fè yon ti chalè, tout pye bwa byen bèl. Ok. Pandan gen tout pye bwa sa, nan espas sa nou ka wè, tout espas lan nèt. Nou ap wè yo kontinye plante. Ou konprann? Sa e ti pye bwa k fèk ap leve. Yo kontinye plante. Fèk, fèk plante. Ou konprann? Donk nou ka wè teren an. Yo kontinye plante. Ou la. E yo kontinye plante. Pandan pa gen k ap koupe, nou konprann? Donk nou ka wè espas sa, se yon espas abitab, nou ka wè tankou kay. Lòt bò sa, yo chwazi pa fè kay la, paske gen moun k ap panse pou moun. Nou konprann? Anplis de sa, yo itilize konesans yo, ou konprann sa m di w lan? Ou wè, yo mete limyè nan yon sans, si yon moun pa ka vin mache nan lajounen, ou ka vin mache nan nwit. Anplis, yo tou fè ti wout, e di pou dekouraje moun itilize bekàn sou espas zèb lan, dekouraje moun mache sou espas ki gen zèb lan. E di yo itilize achitèk yo byen, yo itilize agwonòm yo byen, ou konprann? Nan yon sans, bagay lan fèt avèk bèl ti chema. Tout bagay nèt, byen trase, byen klase, byen estriktire. Ou konprann sa m di w lan? Anplis de sa, pou pye bwa yo. Sa ki pi enteresan, ki sa l ye? Sa w vin reyalize vrèman vre, e pa tout pye bwa ki bezwen yon kokennchenn dlo tout lajounen pou wouze l. Paske w ap wè yo plante pye bwa sa la, pa gen yon rigòl ki wouze l. Ou konprann? Zèb lan talè w ap wè l byen bèl pase yo fèk koupe zèb lan. Pa gen yon rigòl ki wouze zèb lan nonplis. Men yo konn kisa pou yo plante. E la nou bezwen agwonòm. Kidonk, sa vle di, sa m, ide m vle pase avè nou, Ayiti gen plis pwoblèm ke yon pwoblèm yon prezidan. Nou gen pwoblèm moun, nou gen pwoblèm azèk yo, nou gen pwoblèm kazèk yo, nou gen pwoblèm majistra nan zòn yo, ou konprann? Paske youn nan bagay nou ka aprann tou, gen anpil majistra ke m konn tande pale de sa. M pa konfime l paske m pa konn wè y ap fè l. Sa vle di, tankou yo toujou ap bay viza pou jèn nan chak katye. Tankou moun yo pran jèn ak konesans pou mennen vin wè kèk choz parèy konsa, ou konprann? Pou yo ta anvi fè lakay, y ap vann viza sa yo ki pa vrèman nan avantaj peyi an. Kidonk, nou bezwen konsyans pou Ayiti chanje. Ok, nou bezwen konsyans, nou bezwen konesans, nou bezwen jèn ki sèlman ap pataje bòz sou entènèt lan pou vire bagay yo, pou chanje ideyoloji an, ou konprann sa m di w lan wi. Nou bezwen jèn k ap fè rechèch sa yo, k ap chache bagay sa yo, k ap pataje konesans. Paske wè, menm si yon moun fè yon bagay pozitif, menm si yon moun ap di yon bagay ki pozitif, men si moun nan fè yon erè nan sa l ap di an, n ap wè, se premye bagay yon Ayisyen pral koupe ladan l pou l ka poste, pou fè bòz. Sa e tout sa ki pwoblèm peyi an. Ou konprann, kwè l ou pa, sa yo, ou konprann, so. Lè nou chwazi liy sa, se li menm ki avni nou, se li menm ki demen nou. Kidonk, m ankouraje nou, ou konprann, agwonòm yo, pou yo monte, itilize rezo sosyo yo pi byen. Ou konprann, lè w fin lekòl, menm si w pa ka jwenn travay, but gen anpil bagay ou ka fè ki pou itil peyi an, ankouraje. Ou konprann? Tankou yon bèl bagay konsa, yon bèl ti pak. Kote pou moun detann yo, ou konprann, moun ki yon ti jan santi l twò gwo, moun ki fè sik, fè tansyon. Menm si moun nan pa twò gwo tou, moun nan anvi fè yon ti mache. An nou ankouraje sa yo epi tou. Nou ka fè fòmasyon de kisa yon moun ta sipoze plante. Donk, pyebwa sa mwen m wè l prèske tout kote nèt nan New York. Sa vle di lè l fè frèt, tout fèy bwa, tout bagay mouri nèt. Kan l fè cho, tout pyebwa vèt, tout bagay vè nèt. Kou yon bagay konsa, n ka fè rechèch sou li. Paske Ameriken pa sòt. Gen anpil bagay nou ka aprann. Konprann? Se pa sèlman achte pèpè, voye Ayiti. Se pa sèlman achte machin. But gon pakèt bagay nou ka pataje kòm konesans. E se si n ap wè, ti pye bwa toujou ap leve tout kote, nan tout rankwen. Ou konprann sa vle di? Agwonòm yo nou ka fè rechèch sou tip de pye bwa sa yo ki pa bezwen dlo pou yo bèl konsa, ou konprann? Donk mwen, pou mwen, Ayiti se yon peyi k ap pran tan pou chanje si ta gen, si nou ta gen konesans. Ou konprann? Sa ti pèp lan manke konesans e manke moun, moun ki nan pozisyon yo pa fè travay yo byen. Ou konprann? Sa vle di nou menm dyaspora a tou fò nou manyen moun ki nan dyaspora, moun ki aletranje. Fò nou manyen kwochte imaj sa yo pa pou blaze lakay, but pou nou ankouraje moun, pou nou pataje konesans, pale avèk agwonòm yo, pale avèk enjenyè yo atravè de ti videyo sa yo, fè yo konprann kisa yo ka fè, kòman yo ka itilize konesans yo plis, kòman yo ka antre ansanm avèk tip de pyebwa sa yo pou rebwaze kèk zòn. Ou konprann, byen ke mwen m ankouraje bagay ki ka manje, but konsa tou imajine yon espas konsa menn. Pa egzanp, si w gade Ayiti, w ap wè tankou l ap difisil pou jwenn yon bagay konsa. Sof si eta blan ki fè l. Donk, nou menm nou ka fè tou. Li a mande yon pakèt bagay. Donk, m panse nou konprann. Pataje konesans. Donk, yon bagay konsa, men, bèl ti frechè, yon moun ka just anvi vin fè yon 15, yon 20 minit vin chita la. Fè yon ti detant. Donk, li p ap deranje pyès moun, li p ap deranje anyen. Donk, m ankouraje sa menn. Donk, se te Mito Alexis ki t ap pale an. Zoom Positif, RTMS Media. Anpil love pou nou tout. M te jis fè ti videyo sa pou m ankouraje nou, pou m ankouraje sa k bon, pou m fè nou konprann e pa bòz sèlman ki gen valè, but sa yo, yo enpòtan tou. Donk, anpil love pou nou. Se te yon plezi.